Èske sa poko rive w tout moun ap griyen dan sou ou paske w twò piti, ou twò mèg? Fè ji sa, ok? Lè dlo a fin byen bouyi, pran yon ti kanèl, mete ladan l. Now, pran spageti a. Gade sa. Mwen konnen gen anpil moun ki pran spageti a, men manman m konn fè l lontan. Li kase li, m pa konnen ki rezon. Men mwen menm, mwen prefere metòd sa. Ou just lage spageti a jan ou wè m fè l la, epi ofiyamezi l ap bouyi, epi tout spageti a prale byen depoze anba kantin w ap itilize a. Now, lè li fin byen bouyi, tande sa. Itilize yon paswa pou vide li. Lè ou fin vide li nan paswa a, kite l fin frèt anviwon 5 a 8 minit. Se konsa m fè l. Ou wè la, li fin frèt. Pa mete li cho nan blendè a, silteplè. Now, vide li nan yon blendè. A, pa fè kras, vide tout. Vide tout. Now, pran yon fig mi. Ou wè la, depi w ap fè spò, tout moun ki gen pitit yo, y ap kritike paske yo pa pran pwa, yo piti anpil, fè sa. Vwala, mete fig mi an. Now, sa se vanila. Mete yon ti vanila. Apre w a banm nouvèl. Epi konplete li avèk sik blan. Pa mete anpil sik paske i gen yon lòt metòd. Vwala. Sa se manba. Mete yon kiyè manba ladan l. Pa mete plis ke yon kiyè manba. Again, gou a ou ka pa renmen l, men se efè li pral fè nan kò ou, se sa ki rezilta, ok? Epi yon kiyè poud lèt kanasyon. Konplete li avèk lèt evapore. Bravo! Konnya, ou pral blende sa. Li anpil, rezon pou lakèl, paske mwen vle li pwès. Mwen vle ji a byen soti. Si ou wè, mwen blende li anpil. Ban m retire ti vè sa yo. Ban m itilize 3 gwo vè k ap pi avantaj. Vwala. Now, mwen pral pase li nan paswa a. Tande sa. Pase li byen silteplè. Pa vide li dirèk nan vè a. Ou p ap renmen l. Bon, sa kòm garanti. Pase sa nan yon paswa jan w wè m ap fè la a. Ou wè la a? Ou menm ki bezwen ogmante pwa ou. W ap fè spò. Fè ji sa pou li e apre on mwa wa banm rezilta. M baw sa kòm garanti. Fè li epi mete l nan frijidè osinon avan ou konsome li mete on ti glas ladan l. Pa mete anpil glas ou wè. Sa se ma a. Jete ma a. Konnya pran on ti glas. Tande, ou gen 2 metòd. Ou ka itilize ji a nan frijidè anviwon inèdtan lè w sot nan spò ou konsome. Osinon, si ou anvi bwè li dirèk, ou kapab mete yon ti glas epi vide. A, vide. Pa poze m kesyon, vide. M ap pwofite salye tout Ayisyen ki toujou pataje videyo Bartender George yo. Ankò, mèsi. Ou wè la a, ou ka konsome li 2 fwa pa semèn. Pa fè li anpil, silteplè, oke? Kanpe la. Humm, i p ap rive. M ap pral konplete 2 vè sa yo sèlman. M ap pral pran vè sa. Vwala. Ou wè la, li pa fin plen vè a. Sa m pral fè? M pral chanje vè, oke? Mwen pral itilize sèlman 2 vè sa yo. M ap konplete li pou mwen gen 2 bon vè ji pou mwen byen poze. Ou wè? Sa se bon bagay. Epi, itilize yon chalimo pou kapab rale sa. Epi,